Ok. Oh chéri, a m prese sot manje a wi. Toujou fè bon ti manje, sa m renmen lakay ou a cheri. Ou konn fè manje. Ya, madanm ou konn fè manje. M konn sa cheri. Mi amor, ou wè m tèlman renmen w, ou wè m retire w nan bagay lwe kay, m achte yon bèl kay ba ou cheri. Malgre tout moun ap kritike m, ap di ah fanm sa pa sanble w, timoun tankou w, k jwenn gwo fanm sa. Cheri paske m renmen w ki fè m fè tout bagay sa yo. M renmen w tou cheri. Konn sa. Menm lè moun ap pale, dayè m pa renmen avèk moun, m pa renmen avè w pou moun, se paske kè m renmen w, m renmen w ak tout kè m. Mwen eksprè pou tout sa w di a la cheri, tout afè m nèt pòch mwen, tout bagay nèt mwen nèt se pou bouch mwen cheri, tout afè m nèt se pou. E vre cheri? Wi. Men yon jou piga w twonpe m non, yon jou menm. Cheri piga w fè m fè jalouzi non, paske w konnen ti kè m piti. Tout sa piga w twonpe m. M pa gwo nèg deja, ou konnen depi w pa gwo nèg, ti kò piti. E nèg ki gwo nèg ki gen gwo fizik bagay sa yo se yo menm ki gen gwo kè cheri. Bon cheri ou banm tout sa m bezwen, èske w panse m tap ka twonpe w? Non, pafwa m konn bay fi a tout sa l bezwen men pou pèlen li, eskize si m di sa pa ou non cheri, pou pèlen li l oblije ap twonpe w. M pa ta. Cheri m renmen w, m pap fè sa. Ou konnen menm. Bon, ok bon. Ou konnen m konnen se yon fanm chè ou ye, se yon fanm ki renmen depanse. M gen yon ti travay m pral fè la pou ou cheri. Ban mwen. Y ap, yo di y ap peye m 10 000 pèso. M pral fè 10 000 pèso sa, m ap ba w 9 000 pèso. Devan lè. Paske m ap rete a 1000 pèso, sa vle di si m bezwen kòb peye kòb machin pou m al nan lòt travay, men m ap ba w 9 000 pèso. Tout afè m nèt se pou ou cheri. Tande paske m pa vle kache w anyen. Paske yon nèg ki gen madanm li, l ap kache l lajan. Monchè, w ap voye fanm nan al fè lòt bagay. Ou konprann? M byen konprann sa. Egzakteman. Enben cheri, m pap ka rete non, fò m ale, m ap vini talè tande. Ok. Ban m yon ti bizou non cheri. Bon, ti bouch ou dous anpil manmi. M pa ka di fanm sa. Ban m ale papa, m pa fè ti. Pridan baby. Ok, m ap fè pridan cheri. Yo konn kijan bagay la ye deja Men pa bèl tou non, li pa t sipoze konsa. Fucking moun tou men. M pa renmen men paske m son nèg depi m renmen m damou men. Oh, ou pyeje fè l pa bon pou ou non paske w ap viktim, w ap pran anpil kou. Men poutèt sa wè m poze may mwen menm. Kwa lady a bèl la frè, bèl ti tomat. Yo panse sèl ou l gen ou chire men. Yo toujou di sa depi souvan depi fanm nan bèl la pa ka gen sèl ou menm non frè. Ou konprann bagay yo tou. Yeah man. Yo tankou ann pran egzanp sou madanm ou big boy la. Gad grenn kap frape madanm ou. Oh! On fye patnè tout kout bagay man. Ou konn bagay sa tou man? Oh men sa wap fèm la. Yon bagay ap pase devan jem nan pa dakò non. Gade misye mesye. Misye tou kout menm men misye achte kay bay fanm nan, bay fanm nan tout sal bezwen yo. Grenn ka gon bagay li gen nan li menm ke manzè pa jwenn nan patnè a. Nèg la tou kout nèg la pa menm gen bann, nèg sa pa gen bann non frè. Bon bagay baw la menm. Si nèg la gentan wè sa imajine w gad a kiyès li tonbe non. Gen nèg kout wi menm. Non e ou pa janm konn sa jwenn nan misye, misye ka gen bon twòl plim la byen frape manzè. Non e pou bon twòl kot lady yo frèm nan moman sa la wa pa wè a kiyès wap tèlman yap twonpe w pa bezwen konn pou kiyès a ki nèg. Ki moun, ki matirite, ki jan, a di twonpe y ap twonpe w. Bon m di w bagay, sa k di w komik bay bon sèvis sou kabann? Grenn ka byen frape manzè wi frè. Mwen m bagay sa m antre ladann paske ou pa janm konn sa manzè jwenn nan misye. Li pa t sipoze konsa pandansetan menn komik bay manzè tout sa l gen bezwen. Bon mwen premye fwa m tande bagay sa fèt, bon manzè ka menm met komik deyò nan kay la l met misye. Wi, se ki? Grenn. Oh, antre non. Sa gen la cheri? Mwen la wi bebe. Sa k regle menm? M konnen cheri. Kot mawozo a cheri? Al travay. Ou konnen l poko ap rantre nan lè sa. Bèl kay sa misye achte pou ou cheri. Misye renmen w tout bon vre wi. Ou fòk chita bò kote l cheri. Wi. M kontan wè w bebe. Ni mwen tou cheri. E tann m ap tann mawozo a vire papye kay la sou nonm nan m mete l deyò. Ya cheri kay sa se mwen pou sipoze ap viv andedan l cheri paske misye paka viv andedan cheri. Wi paske m pa renmen l vre. M fè sanblan ke mwen renmen m pa renmen l e ou m renmen cheri. Fò w fè yon jan cheri paske ou konnen m pa ka viv san ou bagay sa yo. M ap jere sa. Cheri sa fè mwen wè lè m avè w m santi m alèz. Imajine w moun nan tou kout, men ti pòtray li, ti fizik li, m pa alèz vrèman epi li pa ka fè anyen. E vre cheri. Wi. Ou fè m santi m fyè de tèt mwen. Se sa k fè m renmen w bebe. Lè m avè w m alèz twòp. M pa ka kite w. Ou gon jou pou m bagay la, anfen. M renmen tap yo amò. E vre cheri. Ebyen m pral ba w plis tap toujou cheri. M pa gen pwoblèm. Ou konnen m pa ka pran tande fanm cheri. Oh! Oh, homie. Gade top sou nou. Frè m, frè m, frè m. Apa m pa janm gen kontwòl ou menm. Yo m la wi menn. Sa k regle menm? Yo bon, nou antre tèt nou menn, mank de aktivite menn, pa n travay. Oh. Se pa antre. M wè sa menm, m wè sa. E kòman lòt gran frè w la ye menm? Yo, tout moun yo anfòm wi menn. Misye menm jwenn yon ti mouvman men li pa nan kay la non. Ah, ok. Se a madanm li menm, ou konnen nou menm nou pa twò wè bagay moun. Ah, ok. Se sa. Kote patnè m ap rive devan la. Men fò di, nou talè men, m wè vizaj ou yon ti jan. Sa k pase menm? Ah, konnen menm jan. Non monchè, konn se patnè m ou ye, m pa ka kite w ale konsa. Fò m gon ti kòb. Nou ti travay konstriksyon nou sot la wi. Ou konnen se mayèt mwen ye. Monchè. Ou konnen nou zanmi depi lontan tou, sa pa t ap pwoblèm. Kenbe 1000 goud sa menn. Ou konprann tande? Kenbe sa nan men w tande papa. Paske kounya si w te travay konstriksyon, m ta ba w ti travay konstriksyon. Bon, ou konnen e jan de konpòtman kò w, kò a pa twò nòmal, se sa k fè sa. M konprann. M pa gen pwoblèm ak sa, paske se pa tout moun ki ka travay konstriksyon non. Menm si mwen menm m pa leve chay yo, se mayèt mwen ye, m gen mòl bagay sa yo. Wi, m konn sa, e madanm ou konnen mèk yo, siman, bagay sa yo, yo ba w pa l. Ebyen pa gen pwoblèm. Men mon frè m ap vini wi. Pa gen pwoblèm. M kontan wè w wi. Ni mwen tou wi. M kontan wè w. Kenbe, kenbe la pa lage. Wi. Kèt, se twò bon moun menm, m pa ka kite sa pase konsa non menn. Se twò bon moun menm. Imajine m pa t genyen, yo nèg la ban mwen, fò m ka ede l tou. Ey, bòs mwen! Ey, pale silvouplè. Frè, sa k pase? Se si m rele w m tounen dèyè. Sa k pase? Ou twò bon moun menm. Gon bagay k ap pase m oblije di w li menm. Kisa l ye la baz? M pa ta vle w trakase non menm. Si m trakase vini n ap pran l. Bon, pa gen pwoblèm. M gon patnè ki rele Grenn. Yeah, m konn Grenn monchè, Grenn. M konn Grenn byen. Sa madanm ou m pa ka di. Kòman? Soti la? Madanm ou. Se madanm ou. M pa t vle di w sa bon. Ou twò bon moun pou sa pase konsa. M konn ap swiv reyaksyon w jan mwen renmen fi a, men bòs mwen pa fèt mwen non. Ou wè aktyèlman la, m se lakay ou. Kisa? Lakay mwen la wi? Lakay ou la. Non. Mèsi tande frè. Non mèsi oh m pral fè bouyay. Evite site non. M pral fè bouyay oh. Pa pale de mwen. Misye pa konnen se mwen ki di li. Se twò bon moun sa yo. Mezanmi on kay, on kay mwen di achte pou fanm nan. Nan kay mwen achte monchè. M pa pran bagay sa. Wè fanm nan tout sa l bezwen. Bon, yo te pale m. Manman m te di m non. Tout moun te pale m pou fanm nan. Yo te di m twò piti pou fanm nan. M pral fè bouyay. Oh, m pral fè bouyay, m pral fè bouyay. Oh. Kote li? Li pa sou kanape a? Ah ah ah. Wè, wè, wè. Ou tande tap y ap ba li? Ou tande tap nan dada? Ou tande? Tande? M ap fè bouya, m konn sa m ap fè. Konn sa m ap fè? Konn sa m pral fè? ankò la, se pa kle a ka ouvri pòt la. Bon, m sot sanble chanje kle a. Bon, ki koze sa pou m vin lakay mwen m pa ka rantre a? Oh, bon, ki mesye sa? Kòman ki mesye sa? Sa w ap fè lakay mwen la? Kòman ka ou twonpe madanm? Lakay mwen m vini, ban mwen Sa madanm konn bay la? Voye mwen menm menm. Se te ki fè ti bagay sa yo la, paske se sa yo ki te rete la. Se pa tou se vann kay la. Aprè ou kite jou nou te mache kay la menm isi. Men sèl de bagay sa yo mwen te rete la, de bagay. Li pa di m bagay sa. Li te di m bagay sa. Pandan bagay sa w ap di a, mesye ban m antre tande. Ban m di w. Genlè ou konn m ka jwe madanm. Yo di w e fim m ap fè. Oh, bon men mesye. Bòs, kòman ye? Epa m te dwe vann kay, m vin lakay mwen m pa ka fè sa, e pa pase konsa. Ou pa vle m vann kay la? Poukisa pou vann li an? Kòman ou pa vle m vann li? E ou ta fè tout vye bagay sa yo sou mwen? Ki vye bagay? Ki vye bagay? Wi, ki vye bagay? Ki vye bagay? Mwen m ap bouske lavi. M nan tout konstriksyon. Men, ki moun sa? Oh. Ki moun sa? Ki moun sa? Cheri, m padone. Pa kisa? Padone m. Kisa? Gen mèt ankò? Padone m, bebe. M pa konn bay moun chans 2 fwa. M redi, m achte kay pou m kite manman m Ayiti. Ou vin a papye bagay kouran mwen. Talè, talè, talè. Ban m fini vre sa. M kite manman m Ayiti pou m pran swen l. M ap pran swen yon fanm. M imilye fanmi m pou ou. Yo te di m bagay mawon. Yo te di m se yon vole ou ye, se yon vole ou ye. E, manman, e, patwon, e pa vle kontra a, paske. Non cheri, kote m pral rete lè w mete m deyò, lè w mete m deyò, kote m pral rete? E paske w te gen kote pou te rete ki fè w te fè bagay sa. Padone m baby. Yo, yo, kouzen. Ah, oh, wi, ki madanm? Yo, ok, ok. Respè w. Wè sa, wè sa, e sa k pou rive w. Padone m baby, padone m. Li pa p padone w. Kote m rete, pa gen pyès kote pou m rete. Li pa p janm rive ankò. Lè nou jwenn yon nèg ki renmen nou, n a rete avè l tande. Lè nou jwenn yon nèg ki bezwen viv avè nou, n a viv avè l. Oubyen si n pa renmen w nèg, pa pwofite l tande. Fò nou wè pou pran nèg nan lari a tande. M pa renmen w pou nèg.